Bonswa ou bonjou avèk nou tout k ap gade ti videyo sa. Kòm nou remake l deja, se La Belle Win nou ki avèk nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap envite w ale sou chanèl La Belle Win nou an. Ale abòne. Mezanmi, ban m yon ti abòne. Abòne, like, pataje ti videyo yo. Se sèl fason ke w ka ankouraje m pou mwen kontinye. Apre sa, m ap di mèsi e anpil bizou avèk nou tout ki fè pati fanmi an deja. Avèk ou menm, lè w fin gade ti videyo sa. Depi avan menm ou fin gade ti videyo sa ki prale abòne, k ap kòmante e k ap like. Sou kisa mwen vin fè videyo a jodi an? Jodi an mwen vin fè videyo m nan sou diferans ki gen entre le désir et l'amour. Se yon sijè mwen panse ki enteresan. Paske anpil fwa nou konn pa ka konfonn vle yon moun, pase yon ti tan ansanm avèk yon moun e renmen yon moun. Paske li de kote de gason e fanm. Paske anpil fwa ou konn wè fanm nan di w konsa, oh mwen renmen, mwen renmen nèg sa paske l santi bon, mwen renmen l paske l fre, mwen renmen l paske. Donk, lè sa, e kòmsi, jan m te ka di w, si moun nan pa fre ankò oubyen l pa santi bon ankò, moun sa pa renmen w ankò. Menm si chak, jan m te ka, chak relasyon, an kèlke sòt, genyen yon enterè. Gen yon enterè paske moun nan gen dwa li renmen gason sa paske li jis yon moun ki rezève oubyen se yon moun ki renmen pale, ki byen pale, yon bagay konsa. Gen yon enterè ladan l. Men sa ki pou priyorite an se renmen moun nan jan l ye a. Renmen moun nan jan l ye an. An kèlke sòt paske si ou just renmen moun nan pou bote fizik li oubyen paske li gen bèl fòm, yon bagay konsa, donk. Ou ka rive nan yon wout ou kanpe, si l fè yon aksidan oubyen li pran yon maladi, bote a jis ale, donk ou p ap renmen l menm jan ankò. Pa egzanp, pou w ka fè diferans ant l'amour et désir, donk ou bezwen du tan. Ou fèk kwaze moun sa, ou fèk rankontre moun sa, fòk ou analize sa w santi an, feeling oubyen vibrasyon ke w pran menm moman w wè l lan, fòk ou analize l pou wè egzakteman èske se lanmou li ye, èske se pa, èske se pa bote l oubyen fizik li ki atire w vè li menm. Menm si an premye lye se sa ki flashback la, jan m te ka di sa, se sa ki just, se sa ki rive sou ou. Paske ou yon fanm la oubyen ou yon ti gason la. Donk, premyèman, se jan l parèt lan ki premye bagay la. Donk, se aprè lè w vin kòmanse ap konn moun nan ofon, lè sa w pral wè egzakteman, se pa sèlman sa vizaj ou te ba w lan. Donk, vrèman ou gen santiman pou moun sa. Diferans ki gen, désir, se lè ke ou just rive sou yon moun la, ou wè moun nan, donk pou premyè fwa, ou wè kòmsi li pa lèd moun, donk moun sa ka fwape jan moun yo konn di an nan vi. Jan yo konn di yo, feminen sa ka fwape men, li gen bèl bak, yon bagay konsa. Sa gen fòt chans se désir, paske lè sa ou konn tout sa k nan tèt ou, m ta anvi wè. Kòman manzè ye, yon bagay konsa. Jan nou konn itilize langaj nou. Lè sa ou jis bezwen pase yon moman avèk nou. Ou konnen aprè moman an, pa gen kenn feeling ankò. Paske se sa ou te jis bezwen wè. Se vre, an kèlke sòt, dezi la konn mennen lanmou. Ou konn wè yon moun premye fwa epi ou just imajine ou menm ki gentan avè l sou kabann yon bagay kèlkonk. Donk sa konn mennen lanmou, ou vin renmen l pou tout bon. Men tou, gen de pafwa, dezi lan konn jis pa gen al pi lwen ke sa. Jis pase yon moman. Kon fin pase moman, ou pa ka sipòte moun sa. Ki konn pèmèt ke defwa nan dezi lan, nou konn fè yon erè ki al, k ap pini nou pou tout lavi. Paske anpil fwa ou konn wè nan pase ti tan avèk moun nan, ou bezwen pase yon ti tan ansanm avèk moun nan, ou pa vle l vrèman, ou pa renmen l vrèman. Konn mennen pitit, epi nan mennen pitit, just, ou pa t renmen moun sa. Anpil fwa nou konn antre yon kote nou pa ka soti, yo tou marye nou avèk moun sa ke pitit lan ansanm avèk moun sa pral pase tout tan ap soufri de sa paske ou pa t renmen l vrèman. Donk, lanmou an se yon lòt bagay diferan. Lanmou an se jis, li pa gen definisyon an kèlke sòt. Donk, ou just renmen moun sa, ou feel Defwa, ou pa menm ka wè poukisa w renmen moun sa. Oubyen si yo ta poze w kesyon pou yo di w poukisa w renmen entèl. M pa wè poukisa manzè renmen entèl. Poutan li just renmen, li still renmen. Gen yon feeling, gen yon vibrasyon. Donk, moun sa, pe enpòt bagay la, sa ka rive ke lanmou an vin chanje, men li pa osi fasil. Paske, kèlkeswa maladi, jan l te ka ye, li jis vle moun sa, li jis vle bò kote l, li jis vle la pou l pase bon e move moman ansanm avè l yo. Donk, se sa k fè mwen di w ke fòk ou ka fè diferans. Lè w fèk kwaze yon fi, donk, pran tan pou wè egzakteman, oubyen w fèk kwaze yon nèg, pran tan pou wè egzakteman, èske se lanmou sa ye? Èske se pa yon dezi ke l ye? Paske si e dezi li ye, ou mèt kwè m, apre yon ti tan, ou p ap santi l ankò. Ou p ap santi l ankò, sa pase. Men si te lanmou li ye, l ap jis rete la pèmanan. L ap jis rete la definitif. Jan m te ka di sa, ou jis rete la kòmsi ou santi egzakteman de jou an jou sa ogmante. An kèlke sòt, sa ogmante, gen yon bagay ki ajoute. Chak jou ou santi a gen yon bagay an plis. Ou vin menm arive renmen defo moun sa, defo ou te konn ap inyore l kounye a, ou vin renmen li kòmsi a tout defo l avèk tout li menm, menm si chak jou w ap pale ansanm avè l pou wè kòman li ka amelyore jan l ye ke ou pa renmen. Donk, men ou still vle l nan vi w malgre sa. Se pou rezon sa ke mwen di w, fòk ou ka fè diferans, diferans lan. Si w santi se dezi ke w genyen pou yon moun, donk, li bon pou w pa nan anyen ansanm avè l, paske anpil fwa ke ou jis bezwen pase dezi lan, men moun nan li menm li gentan enkane w nan lespri l ke w prale lwen ansanm avè l. Donk lè sa a gen soufrans ladan, gen soufrans, gen malè ladan, sa fè m di w gen malè, konn gen ansent, swa ou tou marye w avèk moun sa, oubyen swa ou tou fè pitit avèk moun sa. Donk sa vin pèmèt ke gen yon soufrans etènite la. Paske se pa t sa w te vle, ou regrèt, se pa t nan kondisyon sa w te vle fè pitit, se pa konsa w te vle fè l. Men sa a jis rive. Se bagay ki pase. Donk, se pou rezon sa mwen fè videyo sa pou mwen di w ke avan ou antre nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou fè pwojè avèk yon moun, jis analize èske se renmen w renmen l pou tout bon oubyen èske se yon ti tan ou vle pase ansanm avè l. Jan w wè m di nou an, donk, fè diferans lan pou w pa soufri demen si Dye ve. Kounye a pou w al wè w nan yon fwaye ansanm avèk yon moun, donk, se pa t sa w te swete, kòm si jan yo konn di an, a m reziye mwen, m deja la, m bouche nen m bwè dlo santi an, ki pral fè timoun yo soufri, ki pral fè ke ou vin pa ere, ou pa erez paske gen yon sèl vi, gen yon sèl vi timoun yo, gen yon sèl vi, donk fò w bat ti vi an w ap viv lan, si w vin fè 5 an sou tè a pou fè bon 5 an pou tann lè lanmò ap vin pran w lan. Mwen pa ka fè videyo a pi long ke sa, kòm nou remake l deja, nou konnen l deja, se La Belle Wilnou ki avèk nou. Se yon plezi pou mwen chak fwa mwen jwenn yon ti tan pou m vin pataje yon bagay ansanm avèk nou. Sèl fason ke w ka montre m ke w renmen travay ke m ap fè a, se abòne m, pataje ti videyo, konsa w ap ankouraje m ale pi lwen. Donk, yon moun ki pa abòne ansanm avèk chanèl Wilnou, ki pa p swiv Wilnou, konnen w pa pridan ditou, pa pridan ditou. Donk, n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Je vous aime mes amours. Bye bye, ciao. N ap kwaze yon lòt lè.